N ap di bonjou, n ap di bonswa tou, sa pral depan de lè ou menm w ap gen chans pou gade videyo sa. Jodi a m vini avèk yon resèt pwisan pou ou menm ki te konn fè rèv lontan, kote espri yo, zansèt yo konn pote boul bòlèt pou ou, yo konn avèti w nan malè, anpil bagay ki te ka rive w lè w ap sòti, e tout sa ki te ka rive w nan wout ou, yo toujou konn vin avèti w sa nan nwit lè w ap dòmi. Ebyen ou menm, kounye a, ou fè rèv, ou toujou bliye yo lè w leve nan maten. E gen anpil bagay ki ka fè w bliye rèv ou nan maten. Ou menm ki pa tèlman an amoni avèk espri yo, jan pou ta ansanm avèk yo an, sa ka koz sa. Ebyen, jodi a m ap pote yon resèt pwisan pou ou menm ki te konn dòmi, ki te konn bliye rèv yo pou pa janm bliye yo ankò. Kisa w ap gen bezwen pou reyaktive rèv ou yo, pou ka toujou sonje yo? Kisa w ap bezwen? Ou p ap bezwen anpil bagay, mwen menm mwen toujou vini avèk de bagay ki senp pou nou. W ap bezwen yon kokoye wole, w ap bezwen yon Florida, w ap bezwen yon chanpay. Si ou menm ki rete nan yon zòn tankou pa egzanp andeyò yo, ki kote ki gen pye kokoye, si w te ka jwenn yon kokoye ki pa tonbe, li t ap pi bon pou ou. Ebyen, kisa w ap gen pou fè avèk bagay sa yo? W ap pran kokoye a, w ap pran chanpay la, w ap pran yon Florida, w ap bezwen yon Florida, w ap pran yo, w ap melanje yo ansanm. W ap melanje yo ansanm, w ap pran yo, w ap mete fas ou kote solèy la leve a. Pa janm mete fas ou kote solèy la kouche a pou fè resèt. Ki resèt ou ka fè lè w pou mete kò w bò solèy la kouche a? Se sèlman si w ap fè yon ben giyon, wi, ou ka fè l bò solèy la kouche a. Men toujou mete fas ou bò solèy la leve a. W ap mete, w ap vide dlo a, lè w fin melanje bagay yo ansanm, w ap mete, lè w met fas ou bò kote solèy la leve a, w ap pran dlo sa a, w ap vide l dèyè tèt ou pou vin devan tèt ou. W ap koule tèt ou avèk melanj lan. Lè w fin koule tèt ou, si w vle, ou ka fè yon lanp, ou ka pran yon zoranj si, ou fè lanp kote w ap entèpele espri mò bò manman w, mò bò papa w, ou pale ansanm avèk yo. Oubyen tou, ou ka jete, ou ka fè yon ti kafe dous, ti kafe anmè apre. Apre sa, w a vin ban m repons. Ou pa gen dwa janm bliye rèv ou ankò. Ou te konn, w ap kounye a tout boul bòlèt, ou menm ki te konn fè rèv bòlèt, menm ke w pa t konn fè rèv bòlèt, tout mò yo kounye a yo pral vin an amoni ansanm avèk ou, kounye a yo ka pale ansanm avèk ou, y ap pote boul bòlèt pou ou, tout bagay ou pa t konn, tout bagay ki t ap, si yon bagay ta pral rive w, w ap wè tout bagay. Apre sa, w a vin remèsye mwen anba videyo a. Mwen toujou pote bagay ki bon pou nou. Ou menm ki te twouve ke videyo a te sèvi ou, ou ka pataje li, voye l bay yon zanmi w ou konnen ki gen menm pwoblèm ansanm avè w.